Mass Konpa, malerezman, madam, mesye, p ap jwe Nassau Bahamas ankò. Bon, sa fè dezyèm repò. Ann di sa fè dezyèm pwogram Mass Konpa ke yo repòte. Nou sonje ke Mass Konpa te gen pou l al jwe du côté de Saint-Martin le 29, le 29 juillet. Malerezman, pwogram sa a repòte. M kwè li sipoze fèt 21 oktòb pwochen. Se RP Production k ap fè pwogram sa a nan Ballroom. Ebyen, se la Mass Konpa ap jwe. Li repòte, men djaz lan toujou ap gen pou l ale Senmaten. Lòt pwogram nou te ka wè ke m ap pouse anpil semèn sa yo, se Mass Konpa ki te genyen pou l al fè yon kout toune du côté de Nassau, Bahamas, kote Mass Konpa t ap gen pou l antre Bahamas le 4 out, yo t ap gen pou yo jwe Abaco le 5, epi le 6, yo t ap jwe menm kote, nan menm espas ke yo te jwe, nou sonje, ansanm avèk Disip nan Bahamas la. Se kiyès ki t ap pèmèt ke Mass Konpa antre lòt bò an? Se Merisier Production, se la famille Merisier ki gen ladan ni Maurice Merisier, Dieula Merisier, Clef Merisier. Ebyen, se yo menm ki te pran inisyativ pou ke Mass Konpa antre lòt bò a. Men, m pale avèk pwomotè a jodi a, kote pwomotè a eksplike m plizyè bagay. Se pandan m rete konsa epi m wè gon on spot ki monte sou telefòn mwen. Lè m gade sou telefòn nan, m wè se PDG a menm, se Maurice Merisier ki voye spot la sou telefòn mwen. Kounye a, lè m li spot lan, lè m gade m wè se on spot ki anonse ke Klass ap jwe le 6 nan espas kote Mass Konpa t ap jwe a. Kounye a la, mwen menm, sa m fè, m tou voye yon mesaj pou m di, o, m pa konprann non la, di m, mete m klè. Paske m sonje nou te fè m ap fè pwomosyon pou Mass Konpa nou di k ap prale Bahamas. Apa m wè le 6, Klass ap jwe. Epi se alò ke pwomotè a pral tonbe rakonte m pou di m ke se li menm avèk bwòdè ki Abaco a, m bliye ki non li di mwen, ki te gen pou fè djaz la antre. Men li rale yon pakèt kalkil an tèm de depans ki pou fèt pou djaz la. Li di ke li santi ke nan moman la, li gen dwa twòp pou li. Sa se sa PDG a di m. Oke, li gen dwa twòp pou li, men kòm li te anonse pwogram nan dat lan, kounye a la, li tou kontakte mesye Klass yo, se Klass l ap fè pito nan espas la. Se PDG a, m ap pale de Maurice ki di m li konsa. Kounye a lè m di kèt, konsa bagay la pase la a, epi anpil moun panse se Mass Konpa k t ap monte wi. Epi se alò ke misye pral di m konsa, okontrè, Mass Konpa p ap monte Bahamas, men Gracia Delva ap vin Bahamas. Tande byen sa m ap di nou a, se misye k ap, m ap repete tekstyèlman sa pwomotè a di, m ap pale de Maurice Merisier k ap fè pwogram nan. Misye di, Mass Konpa p ap monte Bahamas, men Gracia Delva ap monte Bahamas nan menm dat li te gen pou l monte Bahamas la. Sa vle di wikenn ke Klass ap gen pou jwe Bahamas la, Gracia Delva ap Bahamas tou. Se sa pwomotè a di m. Jous misye avanse pou di, Gogo, sa w wè? Èske m mèt envite w vini? M di, bon, mwen menm m konnen ke nan dat sa tou, m ap nan vakans. L ap pwobab pou ke m deja o Kap Ayisyen, m ap nan vakans. M di, bon, men poukisa pou m pa ta la? Se alò ke misye ap envite m tou. Sa vle di, wikenn ke Klass ap jwe Bahamas la, pwomotè sa a ki rele Merisier a, misye ap envite m ladan l. M ap gen pou monte Bahamas tou, men Gracia Delva ap Bahamas nan menm wikenn sa a. E Gracia Delva ka fè, bon, kontrèman, m konnen gen de moun ki pral pran bagay sa a, ki pral vire l pou di ke, o, se paske yo bloke Gracia tout kote, Gracia pa ka al. Premyèman, m ap tou di nou sa. Sen-Maten an ki pa ale a, se pa paske Gracia pa ka vwayaje al Sen-Maten ki fè nou pa ale, se yon enkonvenyan de la part de, bon, ann di ke òganizatè bal la rankontre, ki koz li repòte li, sa se youn, sa vle di Gracia pa gen pwoblèm pou l al Sen-Maten. Dezyèmman, m konnen gen anpil nèg ki pral mache di se paske Gracia Delva pa ka al Naso ki fè Mass Konpa pa al Naso. Bon, m panse ke m tou pote yon demanti fòmèl. Dayè, wikenn nan menm, pandan Klass ap Bahamas lan, Gracia ap Bahamas. Gracia gen afè pa l, l ap pral regle bagay pèsonèl li, l ap pral regle Bahamas. Gracia ap Bahamas nan menm wikenn Klass ap Bahamas lan. E mwen menm tou, m se envite donè nan bal Klass ki ap fèt, madam, mesye, le 6 out, nan menm lokal la, Mass Konpa avèk Disip te jwe tou resamman, nou sonje nou t ale a. Oke, se konsa dosye a ye, madam, mesye. E selon Maurice Merizier, li fokis sou kou. Donk misye sanble al chèche yon avantaj, misye pran Klass, li fè pwogram nan le 6, epi Mass Konpa pap jwe ankò, men yo repòte Mass Konpa pou mwa desanm.